Wake up when? When I touch you, you bum, you wake up. Well, like, I don't know. I was just too scared to move. Because I didn't know what would happen. You know, that situation, they just don't do it like that. Like what? The way I did, like just touching you, whatever. Some people, sometimes they come in, they might, like, you and especially like you that you don't move, they just open or whatever, like they just go inside. They enjoy it, then they enjoy, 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 enjoy. You don't know that. You're not gonna, so every time, like, first, second, whatever, whatever, you're not gonna feel it. But sometimes I'm touching, you don't feel anything. Like, what do you mean? Like, sometimes you feel like, oh, it feel good, or whatever, or. No. Moun mwen yo, m pral tradui pou nou talè. M pral tradui pou nou. Ah! Bon. Wake up when? When I touch you, you bum, you wake up. Well, like, I don't know. I was just too scared to move. Samy di konsa, lè mwen t ap touche w pou m te reveye w la. Chacha di konsa. Nou pa konn ki, Non, Chacha k ap pale la. Ou konn vwa moun yo. Chacha di konsa, mwen te twò pè pou m te reveye. Ap tradui pou nou. Because I didn't know what would happen. You know, that situation, they Chacha di konsa paske m pa konnen ki sa k ta pral pase. Samy di konsa, èske w konnen sitiyasyon sa? They just don't do it like that. Like what? Li di konsa, yo pa konn fè l konsa. Ti pitit la di, pa konn fè l ki jan? Chacha. The way I did, like, just touching you, whatever. Samy di, fason mwen fè l, fason ke mwen menm, mwen touche w, nenpòt jan. Some people, sometimes they come in, they might, like, you and especially like you that you don't move, they just open or whatever, like they just go inside. Li di lòt moun yo kòman yo fè l, yo pa touche w, kisa yo fè, yannik ouvè, epi yo antre anndan w. M p ap mete, m p ap retire, pou yo pa di m te di, paske m konnen talè yo koupe l lage. Yo di se Lynn ki te di l. Se yon voice. M ap tradui pou nou. Li di lòt moun yo, jan yo konn fè l, yo pa touche yo menm. Yo pase lwil. Yo, m poko rive nan pati lwil la. Fò m bay li jan l ye a, ou menm ou twò cho. Yo pa touche w, kisa Yannick fè? Yannick ouvè, epi yo antre. Chèche konprann wi, m p ap mete, m p ap mete, m p ap retire. Ban m tande. They enjoy it, then they enjoy, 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 enjoy. M pa bezwen tradui enjoy la pou nou. Yo enjoy, yo enjoy, yo enjoy. M pa bezwen tradui l, talè w al tande mal di l te di bagay jiske la, menm jan avè nou e tande m ap eseye tande m pa ka konprann. Sa m ap tande la? N ap tande You don't know that. You're not gonna. Fè l mal, li menm kisa l fè l te met lwil ladan l. Se sa m genyen. Se voice sa yo ki nan lari. Se sa yo yo mande w eklere tèt ou. E sa yo mande, e pa sa Lynn genyen non. Kòman voice la? Ti fi a, nou pa wont, on timoun 18 ans pi eklere pase nou? Paske l konnen avèk ki pèp l annafè. Li konnen si l di nou papa l s on kadejakè nou p ap kwè. Kisa l fè l fout anrejistre papa l? Jodi a la, Si w ap gade sou nèt la voice la deyò pou nou pa kwè l toujou. Si w ap gade sou nèt la, w ap wè Ayisyen tèlman sitirèz, w ap wè yo pa janm mande kijan viktim nan ye. W ap wè yo just di, oh, fè misye lage, Bondye fè l lage, Bondye fè l lage. Yo pa janm di kot viktim nan, èske viktim nan al lekòl, sa l ap regle. M fèk ap di sa nan panse m la, aprè bagay sa yo, eskize wi, aprè bagay sa, kisa, kòman vi tifi sa pral ye? M fèk ap di sa nan panse m la. Gon moun ki di m tande anglè a byen, ban m mete l pou ou. Kòm se ou k tande anglè a byen, ban m mete voice la pou ou, pou w tande l, paske gen moun ki fèk monte la. Alò, si w pale anglè, l bon pou ou. Si w pa pale anglè, al fè yon moun tradui pou ou, paske depi talè a m ap tradui, m p ap fè bagay sa ankò. Moun ki di Emeline tande voice la byen, tande l kounye a ou menm wa di m kisa w tande. Men ni. I was just too scared to wake to move. Tande? Because I didn't know what would happen. You know, that situation, they just don't do it like that. Like what? The way I did, like just touching you, whatever. Mezanmi, talè, talè, talè. Sometimes they come in, they might, like, you want, especially like you, that you don't move, they just open or whatever, like they just go inside. Oh! They enjoy it, then they enjoy, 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 enjoy. Mezanmi, they enjoy, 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 wi. You don't know that. Oh my God. You're not gonna, so every time, like, first, second, whatever, whatever, you're not gonna feel it. But sometimes I'm touching you, you don't feel anything. Like, what do you mean? Like, sometimes you feel like, oh, it feel good, or whatever, or. Oh. No. No, period. Wi, epi l di no. Li fache, wi, Kada. Jan l di no a, alò moun ki pale anglè yo, nou tande? Alò sa k pale kreyòl yo, na degaje nou, na sispann fè zen, na. Patrice, tu dois m'entendre. Entendre et comprendre. Samy est un Haïtien. Tu comprends? Oui. Maintenant, il est à la prison parce qu'il a fait des actes malhonnêtes. Les actes malhonnêtes qu'il a fait, c'est de aller faire, c'est de aller coucher fille, garçon, avec la fille de sa madame mariée. Ah, il était marié avec madame? Oui. La madame a une fille. Ah, mais c'était pas sa propre fille, c'était... Non, c'est la fille de la madame, mais c'est pas sa propre fille. Oh là là, elle a quel âge? Elle a 18 ans. Ah, mais elle est majeure. Mais il était en train de coucher la fille depuis que la petite fille avait 12, 13 ans. Oh my God. Ah, tu comprends maintenant? Là, je comprends. Ça, c'est prison à vie. Bien sûr. Maintenant, qu'est-ce qui se passe? Il est dans le prison maintenant. Il va juger. Ah, mais ça, c'est très grave, hein. C'est très.